Pou m fè foto pou ou. Kanpe la, kanpe la, pou m pran de pwen. Toujou konnen de bwòs manto beze. Sa fè 1. Sa fè 2. Ok. Enben nou fini. Wi. Bon, ta ban m wè yo. M ap ba w wè yo. M di li pa fè anyen pou moun non. Anyen li pa fè. Oh! Toujou konnen. Adi. Ki ta fè afè bagay la ou rete w ap plèk plèk la. M ta pran foto. Ou ta fè foto, se kodakin ou ye? Kodakin, m pa fin kodakin men m ka fè yon ti foto. M pa gen kredi avè w tande. Nenpòt ti bagay ou pran w ap vin di pou w ap ba l dwèt pou te moute l. Wi. Men mete, men ou menm mete bagay sa anndan pou mwen. Talè n al ba l dwèt. Wi papa. Men m te vin avèk de mango la, nou chak pran youn. Bay sa rapid wi. Wi. Rapid. O presto. Sa se pou mwen toujou konnen. Hein? Non ou menm, ou menm, ou menm lage pikan, m konnen w pap pita la ou menm. Ou menm. Ey, epi vin manje grenn mango sa w la, Dada. Gade yon bagay, toujou konnen. Adi. Gade. E pa nou pa lave mango a timoun yo? Li pa sal non. Ki pa sal la? Ou pa konnen ijyèn rekòmande nenpòt fwi yon moun ap manje, fòk nou lave l? Oh, ijyèn rekòmande, jan ijyèn pa pwòp, ijyèn pa janm lave mango l non lè l ap manje. N ap fè kolera, nou pa konnen sa? N ap fè kolera? Wi. M ap lave mango a, se po mango a k lave mango a, ijyèn p ap rekòmande ankò. Aprè jodi a ijyèn ap kòmande. Non, ou si tèlman toujou konnen, non ba ou a twòp pou ou, ou gentan konnen pase m. M ap vini. Ou konnen sa tèlman gen nèm. Li di yo wi, ijyèn tèlman pa pwòp, ijyèn ap di moun pou yo lave mango. Eh, non sa twòp pou li vre mesye. Eh, non tèlman twòp pou toujou konnen mesye. M pa konn sa m ta fè non mesye. M ta chanje non an. Oh, granmoun. Sa k ap fèt? Kote w te ye la? M t ap fè latè kaka la. Ou t ap fè latè kaka? Enhen. Ah, monchè, m ap rive nou anivèsè anba la. Anivèsè ki moun? Ah, ou pa konnen jodi a ete fèt Dye? Oh! Jodi a cumpleaños? Ah, jodi a Dye cumpleaños wi. Oh! Men anba, li pa p vle nou. La anba koma wi. Anba koma. Mwen m ap mouri anba savann sa. Ah, men pa gen pwoblèm. Sa gen pale wi. Pase sou kote. Enhen. Fèt men cumpleaños a la, m pa di nan en. Ban mwen di m ap pase kot konpè Bonyik ba, di mwen di misye ta ban m yon 2 lam m al bouyi mesye. Oh, mwen bwa. Se la k ap vin fè latè kaka. Ah, fè latè kaka. Ah, m sot nan cumpleaños la, m pa gen anyen non konpè. Eh, vin ap ban m 2 lam nan pye a. Ah, men pa gen pwoblèm non konpè. Eh, donk konpè, se sa nèt mesye. Se sa nèt. Ah. Se, lam nan lafwa mwen sove m la, paske m pa gen anyen. E vre? Wi. Ah wi, ok konpè. Eh, konpè, konpè kenbe kò w. M ap kenbe kò m wi. Konpè prese w non. Ay, konpè. Konpè veye. M ap veye konpè. Ay, konpè. Eh. Lam nan pa ka tonbe atè non. Lam nan pa ka tonbe atè? Non. Kijan pou m fè? Kare do w. Sou do m? Wi, kare do w. Konpè pa lage l fò. Non, kare do w, kare do w. Ale. Ay! Konpè, ala dakò! Ala dakò! Ala dakò! Pa lage l nan menm plas la, konpè! Ok, wi, wi. Pa lage l! Ale! Ay! My nigga, my nigga, my nigga, my nigga.